Pakou a te funny, man. Ah, monchè, men sa fè lontan, paske yon moman chalè konsa, men fòk nou pran pa kè a, men fòk ti kwa cool, man. Sa la fè bon, man. Ah, monchè. N ap fè yon ti koze nan, apre sa n ale? Ou konnen. Chita nan, non, mwen pa vle chita, menm si pandan n t ap te chita sou moto a, mwen pa vle koute. Yo, men, Ay, pi jèn jan sa, monchè, nou tou de pa de jèn jan, men. Ou pral, ou pral, ou pral. Hein? W ap bon. Pito ban m ale pito, tande men. Ou si sa? Eh, ti kèl ou ye, men, si w ale la, ou bon la, ou menm. Èske ou vle ale? Bon, mwen ta ale, bon, mwen ta ale. Monchè, w pa, ou pa tèlman jèn jan. Chak jou n ap fè diskisyon, e mwen ki pi jèn jan pase w. Ou pa gen kòb sou ou? Ah bon, kòm kòb sou mwen, bon. Mwen peye m pral pale avè w. M gen m chaje fanm deja, monchè. M pa gen pou menm ou pa gen. Chaje fanm. Bon, nou baz. Ki bon blo sa yo, m ap blo, nou. Ti bèl òm, monchè, gade. Ou gen anpil kòb sou ou la? Mwen ban m 1000 peso. 1000 peso. 1000 peso m ap fè w ye fanm nan la. Kòman w ap ban mwen? Kòman w ap ban mwen? Oh! Pou m ale san lajan menm? W ap ban m mòso menm, w ap ban m mòso epi lè m tounen, lè m tounen mèt la, w ap ban m rès la paske depi m ale w tou bon menm. Ou konnen monchè, sa m di la ou pa konnen menm. Pa jwe non papa. Ti bèl òm. Pa jwe non. 500. 500. Lè m vini menm. Se bon. Bon mwen sa yo. Se tout. Ou konnen ki nèg mwen ye? San mank non. Donk, ou konn ki nèg mwen ye? Ou deja bon. Cool. Kenbe rès lajan pou mwen, papa. Bonswa. Bonswa, salut. Mwen mwen chita la, tèt sèl. Ou konnen, fò poze m la. An pasan, non pa m se Stratège. Oh, enchante. Enchante. Kòman ou rele? Non pa m se Neika. Neika. Sa p ap deranje si m ta fè ti chita kote w, non? Non, avèk plezi. Mèsi. Waw! Gade yon bote. Mèsi. Mèsi, ok, trè byen. Kòm toujou. Waw! M apresye sa lakay mwen. Ok. Donk, ou abite nan zòn nan ou pa, non? Ya, m rete tou prè a, wi. M te pase pandan m sot legliz, m di bon m vin pran ti van la. Bon, ou pa akonpanye? Non, m sèl. Se pandan m chita la avèk yon zanmi m la epi m jis m voye dwèt sou li epi m di a, bon m fè yon vin dyaloge ansanm avè l. Epi pandan ke m chita lòt bò a, dè ke l montre m, m tèlman gentan atire pa ou, m di kèt m pa ka rate okazyon sa a pou m pa vin tou. Kèt mesye, sa ka fè konbyen fanm sa kanmenm, konbyen fanm sa di sa menm. Kontan anpil, frèl bozè. Espè ke la fanm fè bon kanmenm. Fè bon. Ou pa konprann sa m di w la non. Men si toutfwa nou ta pataje kowòdone nou yon fason nou ta kominike pi souvan, kisa w panse? Mwen pa panse l se yon pwoblèm non. Ou pa panse se yon pwoblèm? Ou pa pa m non, oubyen w ban m mete l? Pa gen danje non. Dakò. Naïka, pa vre? Hey, ou rekonèt mesye sa? Bon non, li pete bon mwen. M konn apèsi, bon, lè m ap sot legliz, m konn wè l pa aza, men pa yon moun m konnen. Non, se patnè m li ye. Donk, ou wè, pandan m di ke m ap vin abòde w la, de bagay mesye a di sou ou la. Kòman sa? Mesye a di nan zòn bò lakay ou. E sa fè m mande w si w rekonèt li. Nan zòn bò lakay ou, li di ou se yon moun ki tèlman ase fasil. Donk, nenpòt nèg ki vin pale ansanm avè w ka pran swen. Kòman sa fasil? M pa konnen, sesi sela, bon lòt bò. Anplis, gon bagay li di m konsa, m pa t vle di w sa, paske mwen m pa tèlman abitye ansanm avè w. Donk, li di m, kesyon de mesye marye sa pa epanye devan ditou. Sa vle di m se yon fi k ap mache kouche avèk nèg pasi pala. Bon, m pa konnen, se petèt sa, donk, paske m pa tèlman abitye avè w, men se di m rapòte w egzakteman sa vle di. Se sa. Ou konprann? Ou konprann? Antoulèka, m pa t konn sa, kòm ou fè m konnen, pa gen pwoblèm. Donk, il sifi ke ou pridan paske sa l di an, li sifi ke li pa nòmal ditou. Dakò. Donk, m te vrèman kontan m te rankontre w, Naïka. Mèsi. M ap ekri w. Aprè. Ciao. Bizou. Konsa menm, moun nan pa menm rekonèt mwen, epi l ap di m s on fanm ki fasil, m s on fanm, Mesye sa dwòl wi, pou moun nan pa rekonèt ou, moun nan e pase l konn w ap pase senpleman, moun nan gentan ap di moun yon pakèt bagay de ou menm, yo t ap di m m pa t ap kwè. Se nou ka toujou mezanmi. Sa fè anpil pawòl pou mwen vre. Sa fè bon vre men m kontan anpil. Ah, men sa vini, men sa vini. Tann misye vini. Yo, jan m ap vini la, Mwen, m konn bay biyè. M parèt m se fanm nan, m se fanm nan moto a yo kounye a. Bagay serye. M se fanm nan sou bòs men. Fanm nan sou bòs. Fanm nan sou bòs, bagay w ap byen pase. Lè m di l konsa. Tande non, ban m bòz nan men. Fanm nan tèlman, fanm nan di m konsa monchè, se yon moun li te vrèman apresye men l pa t janm gen chans. Wi, wi. Ah, monchè, gade, ban m kòb la avan non. Ban m kòb, ban m rès kòb mwen. Tande, ban m rès kòb la avan sa m ap No, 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 no. Ou bon, ou bon, monchè. Non! Pa fè sa, e pa ti kesyon sa, nèg. Bon, m di w bon, fanm nan di mwen annik voye yo, tout bagay. Gade, tande, ban m rès kòb la, m ap ba w rès jodi a. Ah, bon, non, men. An blo la, bon m di w, bon m di w, bon m di w tout bagay sa yo bon menm. Ou pral akle moto a. Non monchè, ban m tout kòb de, bon te gen lòt kòb nan men. Bon, bon monchè. A ou pa serye sa non men. Li manke, pa fè m sa monchè, e pa kondisyon sa m te gen monchè. Li manke men, li manke, non pa fè sa monchè. Non, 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 non. Fanm nan gentan di non, bon dam nan e ou l ap tann monchè. Naïka ou gen dèyè men. Naïka menm. Naïka menm. Bon mwen sa. Look at the top of his head. Tande gade. E li ka prèske pale ansanm avèk ou. Tout sa fanm nan di, di l wi. Tout sa di l wi. Oh, oh, bon m gentan pale pou ou deja. Tout sa fanm nan di, di l wi. Wi, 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 wi. Ale. Wi, ou di wi. Ale. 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 Mawozo sa, tenten, jèn jan mwen stadè, gade. Avantyè m bon sou li, jodi a m bon sou li, kounye a m bon sou li. 1000 pèso sa, m pral wè sa l pral soupe aswè a. Putain. Salut. Mwen anfòm, e ou menm? Talè gon misye te pale avè w, wi, Wi, l te gentan di m sa wi. M panse tout bagay te gentan oke. Ou dakò? Wi. Ok. Ah, e pa m toujou di m konsa, m son pap pa se mache m ap mache vann nan lari a, m son fanm ki fasil. Wi. Oh wi, m pa epanye oken gason nan lari a, tank m son kisasa, yon dayila m ye. Wi. M swete w twò pèmèt. Ou janm fè sa ankò nan vi w tande.